Di m sa k pase menm. Yo, sa k genyen menm? Ou kanpe la menm, ou pa menm. M vin nan baz m di w yon pawòl w al gaye pawòl la menm. A ki jan w fè pa kolòn konsa monchè? M kwè e tòg ou ye. Tande, tande, mwen di pawòl ou an. Wi men, a monchè, tòg pa konn tripotay non papa. Ou pa fè m sa. M vin la m di w yon pawòl w al mache gaye nouvèl la. Tout zòn nan m tande. Yo m ap monte la papa m sezi men tout moun e non m y ap plede site. Konsènan de bagay tifi k ansent lan, m te fè l jete pitit lan men. Yo! Ou wè, depi avan yè m pa soti vin la non, kote ou wè m kanpe a la, depi avan yè m pa soti, premye vin nan baz la. Gade misye k ap fè je l chèch min. Misye ap vin di l grangou ankò. Misye ap di li pa gen ti manje. Bon ou gaye pawòl la min. Ti fi k ansent ki rele Jessica m fè l jete pitit lan min. Madan Franswa? Wi bon o a monchè. Ki jan pawòl sa fè pran lari? M pa t nan baz lè sa. M tande ou menm ki bay pawòl la. M tande tout moun nan zòn nan s on sèl bagay ap site non m nan zòn. Ou pa tande pawòl la rive lakay tifi an? Yo pandan se tan ou wè m sot pase devan kay tifi an tout moun ap gade m yo pa di anyen. Tout moun ki nan lari. Yo konn news lan? Oh, yo poko konnen l menm monchè. Fò m jere sa pou ou wi. Kòman fò jere sa? Kounya la m chita la, m kanpe la, m poze m byen ten m ko rilaks mwen, ou vin antrave m kareman pou m pa fè sa antre la nan kay la pou ou. Kòman, kòman? Pawòl ou a pa ka ret nan lari, fò l ka antre nan kay la. Kijan w pral bay li nan kay la? Kò di men, non monchè. Ey, sa, non monchè, ban m di w. Pawòl ou an l pa ka ret nan lari a sèlman, fò moun lakay la konnen. M ap jere sa pou ou. Ah, ki bagay w ap fè? Ah monchè, gad, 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 mesye, gad sans misye.